Planch tè m pral fin sekle l. Epi Defo, ou p ap fè yon pa non. Kòman sa? Pako. Kòman? Imajine w tout jounen, m pa di w pa travay non, e pa sa m di. Men w pa ka leve maten, midi, swa chak jou, ou pa ban m yon ti jou menm se travay, travay, travay. Men la, ban m di w ti bagay la, men si m pa travay, kote m pral jwenn manje? Kote m pral jwenn kòb pou m okipe w, pou m okipe Nini? Cheri, ou pa menm renmen w pa ka ban mwen? On moman la nou antre anndan, ou pa menm fè yon minit menm, ou pa wont pou gason pou pa ka fè yon minit, ou pa t konsa non. Ou chita w ap redi, se vre nou konnen, m konnen fò nou manje, men ou pa ka chita la jaden tout jounen, kounye a lè w fin bay tout enèji w, kisa m ap fè, mwen menm tout san m sou mwen. Ou pa prale Defo. Lamèsi. Ou pa bezwen ale. M pa fè anyen la. Pou sa m fè la, m pa fè anyen Lamèsi. Men kisa pou m fè ankò? Defo, sa w fè? Ou pa menm fè yon minit non, genlè pa t kontwole. Ah, Lamèsi. M fè ren m tounen elis elikoptè. Pou m wè si m te ka mete w sou kat pat kounya. Bon kisa pou m fè ankò la Lamèsi? Defo konsa w te ye, ou pa konn kiyès ki mwen menm nan? Bon w konnen m ka pran, epi w ap fè sa. Men Lamèsi, Lamèsi silvouplè. Ban m yon ti chans pou m travay tè yo, pou m kapab soulaje, pou m kapab met manje nan kay la. Defo m pa di w pa travay. Ou pa ka leve maten, midi, swa, kite m anndan kay, tout san m sou mwen. Pa bliye tout san m sou mwen Defo. Ou pa fè yon pa non, ban m wè w Defo. Ou pa fè yon pa. Mezanmi Lamèsi, kòman mezanmi cheri? Ou pa fè yon pa. Bon ti cheri, ban m di w yon ti bagay. Sa pou m fè? Kòman kisa pou fè? Ok, ou pa konn sa pou fè? Depi wè m pran ou a m met la, ou pa gentan konn kisa m bezwen. Ok, bon poukisa m te gon boutèy bwa anndan, poukisa w te kraze l? E pa pandan m ap fè netwayaj li kraze. Pandan w ap fè netwayaj li kraze? Ou byen konnen m renmen sa, ou byen konnen m renmen sa, w ap vin fè m soufri a. On jaden, jaden, jaden tout jounen. Pa di m e lòt fanm ou genyen non ki fè w kole. Kote m pare a lòt fanm nan Lamèsi? Kote m pare a lòt fanm nan cheri? E bon w te konn ban m 10 minit, kounye a menm yon minit ou pa ka ban mwen, sa k fè sa? Men sa, mezanmi sa pou m fè? M pa fè sa m kapab. Lamèsi m fè sa m kapab cheri. Dayè Defo pandan Nini pa la an nou pwofite. Nou pa ka pale anpil Defo. E pa sa, e pa sa. Nou menm fanm nou fout rezime relasyon an fè bagay sèlman. Li pa konsa Lamèsi. Fè bagay la ladan tou wi Defo. Ok, ok m dakò li ladan tou. Men mezanmi, gon pakèt lòt bagay ki enpòtan tou. Imajine w, manje pou m bay nan kay la, omwen demen si Dye vle m ta renmen ti kay sa a la, se blòk li ye. Fè fò m travay Lamèsi. E si bouch anlè ap manje, ou pa konn fò lòt la manje tou, ou pa konn sa. Si. Kan yon bagay mesye. Defo antouka mwen m di w pa prale, ou byen konn sa m fè a, menm met ou a la, poukisa w pa fè l? Lamèsi m tou fèb la. Mezanmi Lamèsi. Se poutèt sa m rayi w. Ou pat konsa non. M wè depi boutèy bwa sa kraze a. Ou wè poutèt sa m ap fè yo fè yon lòt boutèy pou ou. M wè menm si moun nan Lamèsi pwoblèm gen ann pran atè a pito. Kabann nan gen pinèz. Lè m moute sou kabann nan ou. Atè defo ap di a la. Lamèsi. Lamèsi ban m di w ti bagay. Cheri ban m. M ap bay vag wi. Cheri bon ok. Tande m cheri. Ouf. Kèt. Defo ok, ou mèt rete. Ou mèt kite. Wè, ou konn sa m ap fè? Depi m fin achte boutèy bwa pou ou. Depi m fin achte boutèy bwa pou ou, ou p ap ban m sa yo non. Ok, pa gen pwoblèm. Ou p ap ban m sa yo non. E, ban m di w, Bondye, ou konnen m jalou? Ou konnen m jalou anpil. Ou konnen m jalou anpil. Repoze w, repoze w, epi m ap fè tout sa k depan de mwen pou m achte boutèy la. Pou m wè si se menm bagay la w ap fè. Lamèsi, ban m al travay. Ou pa bezwen. M ba w garanti. Lamèsi, m ba w garanti. Lè m vini m ap ba w sèvis. Ke m fout mande Bondye, Lamèsi, ke m fout mande Bondye, de boul grenn mwen eklate m ap ba w sèvis Lamèsi. Mwen menm, pandan w sot nan travay ou tou fatige w ap ban m sèvis la. Ou mèt kwè m Lamèsi. Mwen menm m ap fè w vole kite kay la. Ou mèt kwè m Lamèsi. Kibò? Kite m al. Ou genlè pa konn kiyès ki Lamèsi a? M konnen. On moun ou avè l premye fwa? Ok cheri. Ban m al. Bon e ou k konn mande padon. Ban m al fin sekle, ban m al fin sekle ti planch tè a Lamèsi. Defo ou pa bezwen al travay, ou pa bezwen al travay jodi a. Ou pa bezwen al travay. Lamèsi, ban m ale non. Defo ou pa bezwen al travay. M gon ti kalalou la, m pral prepare yon ti bagay, ou mèt rete, ou mèt repoze. Ou ka chita chita w deyò a. Men jodi a la ou pa pral travay. Epi dayè ide m pa di m pou m kite w al travay. Men ok, pa gen pwoblèm. Ou konnen m renmen w anpil. E sa k fè w ap fè tout sa yo wi. Lamèsi, ou konnen m, ou konnen mwen, ou konnen m renmen w tou, ou konnen m renmen w tou, se ou konnen m renmen w tou. Ou konprann? Ou konn sa. Ebyen Defo repoze w la, ban m degaje m pou m pran ti kalalou a. Ou pa ban m bagay la aswè a, m p ap pran l konsa non mwen non. W ap degaje w aswè w fè l jan w ka fè l. Mezanmi, Lamèsi. Ebyen ok, m di w sa. Ou penyen pwèl yo? Pa gade m defo avèk penyen w non. Ou pa konn e konsa m ye?